Hello mes amours, kòman nou ye? Byenveni ankò sou chanèl la. Jodi a nou tounen avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou gentan wè kisa l ye, se yon ti vlog m ap fè. Epi m ap sòti, mwen prale nan Home Good, epi mwen di nou ban m fè yon ti vlog pou nou, pou m envite nou gade vlog sa ansanm avèk nou. M ap remèsye nou tout ki abone avèk chanèl la, ki like e ki pataje, ki toujou fè sa ke nou mande pou nou fè. Sa se antre nou pral antre, antre nou pral antre anndan. Kounya sa se anndan nou ye. Epi m ap gade, dam sa te salye m, epi mwen te reponn li. Epi pandan m fin reponn dam nan, epi m ap mache toujou, Steven t ap filme m, epi li pa byen filme videyo a, m jis di l, enben kite videyo a konsa, ann ale. Sa se sa mwen gade, mwen pa t renmen l, mwen kite l la. Epi sa mwen te renmen an, mwen te pran sa, m kwè m pran sa. Li gen 6 ladan l, mwen pran ni, paske m te renmen koulè a. Gri a menm m renmen l tou, men li gen youn ki chire ladan l, mwen pa achte l ankò. Epi m ap mache toujou, m ap chèche sa ke mwen renmen pou m te ka pran. Pou m te ka dekore kay la lè m bezwen dekore kay la. Sa se mwen menm k ap mache toujou anndan store a pou m te ka chèche kèk ti bagay ke mwen bezwen. Sa mwen gade l, mwen pa achte l. M pa t renmen l, m pa achte l. Epi sa mwen te renmen l, mwen pran l, men m p ap achte l. M pa t achte sa, mwen pran l se vre, men m pa t achte l. Paske lè m rive devan, mwen wè m pa renmen l, m pa pran l. Kiyè sa, m te renmen kiyè ò la anpil. Lè m gade pri a, m wè li bon pou pri a, epi mwen pran li. Epi sa m ap achte, sa m pran an, sa m renmen l tou. Mwen renmen l, men m ap gade lòt yo, si lòt yo anfòm pou m te ka pran yon lòt pito, pou m pa t pran sa ankò. Epi ti sa, anpil bèl bagay mwen jwenn, mwen jwenn anndan an. Mwen jwenn anpil bèl bagay sa pou te mete te ladan l, lè w achte pake te yo, ou pa kite yo nan bwat ke ou achte yo a. Epi ou mete yo nan sa pou l te ka konsève l, ou konnen li bon lè w mete yo nan sa. Epi m al gad kastwòl yo, bèl ti kastwòl, anpil bèl bagay anndan Home Good. Si yon moun bezwen al achte la, ale achte, w ap jwenn anpil bagay ke w bezwen, ou pa menm bezwen òdè yo, ou pa menm bezwen ale sou Amazon, sou Shein, sou Temu pou òdè bagay sa yo, w ap jwenn yo anndan. M te pran ti pèz sa tou, paske m gen youn m te achte nan Temu, jan m di nou an, nou pa bezwen ale nan Temu pou nou achte l. M gen youn m achte nan ladan, nan Temu. Li pa t bon, m pa t renmen l. M achte, m pran yon ti kivèt, kivèt sa m ap pran l paske m bezwen youn ladan. M te achte youn nan Walmart, li twò piti, m ap pran gwo sa pito. N ap jwenn anpil, anpil bèl ti bagay nou bezwen. Nou pa bezwen òdè sou nenpòt app la, nou pa bezwen al òdè depi nou al nan Home Good. Byen ke yo chè tou, wi, yo chè, men gen kote n ap jwenn ti sèl. Gen kote nou prale n ap jwenn sèl pou nou achte yo. Pou nou achte. Anndan gen si yo mete yo gen bagay yo mete nan sèl. N ap jwenn bagay ki te konn vann 25 dola, ki vin a 15 dola, ki vin avèk ba pri, yo retire anpil sou yo, yo avèk ba pri. Kounye a m ap mache anndan toujou, Steven toujou ap filme. Men Steven pa byen filme, men nou oblije pran. Sa se, m antre nan lanp sa. M antre nan lanp lan. Mwen jwenn lanp sa. Epi m renmen l, jan l fèt la. M pa t achte l non, men m renmen l jan l fèt la. Lanp lan, li vann 40 dola li vann. M te pran l, li nan sèl, li nan sèl pou 40 dola. Sa ki nan men m nan vann pi chè. Sa ki nan men m nan bèl anpil tou. Men m pran lòt la, l vann 40 dola. Lòt la, m kwè l vann 146 dola. Lòt ki te nan men m nan, l vann 146 dola, e sa vann 40 dola, m pran sa ki vann 40 dola pito. Epi, si m t al nan Walmart, m t ap jwenn li pi ba, men m pa t ap jwenn fòm sa nan Walmart. M t ap jwenn li pi ba pri, men m pa t ap jwenn fòm sa ke mwen jwenn la nan Walmart. Kounye a, m ap mache toujou pou m ka wè kisa mwen bezwen anndan pou m ka achte. Tout lanp ki anba yo, yo nan sèl. N ap wè li make sa, tout lanp ki anba yo, li nan sèl, men yo, li nan sèl, yo nan sèl. Nou ka achte yo avèk ba pri. Men ni sa te 240 dola, yo desann li. M konseye yon moun, gen de bagay w ap bezwen, w pa bezwen òdè yo, paske òdè yo toujou pran kòb pou yo delivre l. Yo toujou, menm si w wè yo di delivre a free, e pa vre, yo retire l nan kòb ke ou achte bagay la, yo retire l ladan. Delivery a li pa free vrèman. E sa k fè lè nou jwenn tan, nou pa al travay, nou gen tan ale nan store yo pito pou nou wè. E sa m toujou fè, lè m mete bagay yo sou Amazon pou m order, epi m ale nan, lè m gen tan m al nan store pou m wè si kòb ki nan Amazon nan valye avèk sa ki nan store a, si m ka tou pran l nan store a, m pran l. Si m pa ka tou pran l tou, si m wè se Amazon nan pi ba pri, m pran l ladan. Si m wè nan store a pi ba pri, m pran l nan store a pito, ki tou pre m nan, m pa bezwen al nan order l, paske yo toujou mande pou fò delivre l. Epi lè w peye pou delivre ankò, bagay la vin kraze. Bagay la vini kraze, lè pou kòb sa tounen sou kat ou te order ankò, se anpil pwoblèm. Sa se miwa yo m t ap gade, m te renmen anpil, m t ap gade, men m te bezwen achte youn, m pa achte l ankò, koz kay la yo pa vle m mete klou ladan, yo pa vle m kòmsi mete tou nan anndan kay la, m pa achte miwa ankò. Tout sa m fè, m gade miwa yo, m wè si m ta achte youn. Si m ta achte l, apre lè m kite kay la, m ta gen bagay yo vann ou ta mete pou tou a ladan pou l pa parèt lèd. M jis di m pa bezwen nan anyen isi a, m pa bezwen nan pwoblèm avèk kras moun, pou nan pwoblèm avèk anyen. M kite l, m pa achte miwa ankò, m jis ap gade miwa yo, yo nan sèl, yo pou ba pri yo nan sèl, men m oblije ap gade yo, mwen pa achte ankò. Jan m di nou an, nou pa bezwen ap òdè bagay pou nou tèt nou chaje, menm jan m òdè yon tab la, tab la kraze, e nan diskisyon m ye depi septanm, m achte yon tab, men nou nan janvye, men nou nan fen fevriye, m pa janm ka jwenn anyen repons, m achte repons pou kòb la, ok? Paske kounye a la, lè m rele, yo di m se mete pou m mete a kat m achte a nan konpayi account mwen an, pou m fè yo kòmsi rele Amazon, pou yo diskite sa ansanm, pou yo ka wè kisa yo ta fè pou m jwenn kòb la, ok? Se sa k fè m pito ale nan store a, m al achte sa m bezwen an pito. Sa chèz sa yo tou, si sa yo wè m ap gade a tou, yo nan sèl, yo nan sèl, ou ka achte li pandan yo nan sèl la. Epi sa, se yon pou mete savon, li nan sèl. Epi tout sa yo nan sèl. Ti tonton, ti bagay sa yo bèl tou, yo nan sèl. Tout sa n ap gade yo la, yo nan sèl. Ok, guys? Si nou bezwen achte, ale nan Home Goods, ale nan TJ Maxx, ale nan anpil store, anpil ki vann ti bagay ki bon e ki bèl e ki avèk bon pri. Lè nou order a tou, li bon, li bon tou lè nou order, paske fò nou fè konpayi a fè kòb la tou. Li bon, paske se menm nou menm ankò ki achte bagay yo mete sou Amazon pou nou vann. Li bon tou. Men lè yo mande nou kòb, gen bagay m order ki vini kraze, m peye pou yo pote yo ban mwen. Men lè yo pa bon, yo voye kòb ke m achte a. Men si m te peye 150, 200 dola, gen bagay m ap achte, m achte gwo bagay pou m mete anndan kay la. Gen bagay m peye pou yo, yo pa remèt mwen kòb ke mwen peye pou yo delivre bagay la, yo jis ban m kòb bagay la vann nan. E sa k fè mwen prefere ale nan kote, nan store a pou m al achte bagay la, si l bon. Bon, si m wè kòmsi kòb yo mande m pou yo delivre bagay la, avèk kòb bagay la vann nan li tou, men valè kòb ki lè l vann nan store a, m pito pran l nan store a epi mwen fini, guys. Rete branche pou nou wè tout sa ki k ap pase nan videyo a. Ke mwen m pale anpil ansanm avè nou, nou tande anpil sa mwen di. Ti sa bèl tou. Ti bagay sa bèl anpil. Pa t achte l. Epi m pral gade nan sa yo tou, nan ti bifèt yo, nan tout ti bagay sa yo. M te pase nan sa deja. M pa wè sa pou m te achte paske m pase ladan m pa wè anyen serye. M pa achte paske sa yo m te gentan pran yo nan Walmart. M pa achte l ankò. Epi, ti panti sa, m te bezwen youn, men mesye a di m non. Tout sa yo n ap gade a yo nan ba pri. Mesye a di m non, pa pran yo paske l pa bezwen anyen k ap mouye anndan. Sa tou li nan ba pri. M pa achte l. Li te bon, konnen fi renmen sa yo, sa ke yo renmen, yo wè l bon. Men ti tonton sa ankò li bèl anpil, anpil, anpil. M te bezwen achte l, men m pè bagay ki gen bagay sa yo. Ki gen kòmsi imaj ladan yo, m pè yo, m pi pito achte bagay la lè l tou anfòm, nan fòm li m achte l. M pa vle bagay ki gen ti tonton, ti grimas ladan yo. M pa achte sa yo. Ok, m ap di mèsi avèk tout moun ki pral gade ti vlog sa. Tout sa yo toujou nan sale. Depi nou wè etikèt wouj la ladan, se nan sale yo ye. M ap di nou anpil mèsi, moun ki pral gade vlog la. M ap di nou anpil mèsi. E moun ki abòne yo, mwen toujou di nou yon gran mèsi. E moun ki fèk vini sou chanèl la, m ap di nou mèsi tou paske nou fè pati fanmi sa. M ap di nou anpil mèsi paske nou abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, guys. Mèsi anpil pou pasyans nou ke nou pran nou gade videyo nou yo. N ap di yo anpil mèsi. E ou menm tou ki toujou like videyo a, ou menm tou ki toujou pataje, ou menm tou ki pataje videyo a pou moun yo abòne avè l, m ap di w yon gran mèsi tou. Nou p ap janm sispann di w mèsi. N ap vin avèk lòt videyo pou nou. N ap mande nou pou rete branche sou chanèl la. Ou menm tou aktive ti klòch ou pou chak lè nou lage yon videyo pou ka jwenn ni avan tout moun, pou ka jwenn ni. N ap di w yon gran mèsi. Se tout sa mwen te pran nan Home Goods. Sa nou wè ki nan sa e li menm sèlman mwen te pran. Mwen pa t pran lòt ankò, m byen si ke mwen pral pran yon dezòrye. Apre dezòrye a, mwen fini avèk Home Goods pou jodi a. M panse m ap tounen ankò, m ap tounen ankò, men se pa jodi a m ap pran sa ke m ap pran yo. M ap tounen ankò paske machin mwen pa gen plas pou m mete sa yo, m gentan pase nan lòt store ke mwen achte kèk bagay nan lòt store. Mwen p ap pran nan Home Goods ankò paske m gentan wè ke machin nan p ap ka pran yo. Sa nou achte yo, yo gwo, epi gen bagay m pran ki long, bagay pou nou mete rido, yo long, epi m ap antre nan zòrye a, m ap annik jis pran de ti zòrye, apre sa ke mwen fini. Men zòrye yo chè anpil. Zòrye sa yo n ap gade a, yo vann 25 dola. 25 dola, lè m ale nan Burlington, yo pa vann chè konsa. Yo pa vann chè konsa. Yo vann 18, 15 dola, de, n ap jwenn de pou pri sa nan 15 dola. Walmart menm li pi ba pri toujou. Men la, nou jwenn de ti piti sa pou 25 dola. Mwen te gentan antre ladan ke mwen jwenn de ke mwen renmen, mwen oblije pran sa yo, m pa t achte yo, m pa t renmen jan plim ki ladan yo a fèt la. Sèlman m ap annik pran de. Epi, pou m ka met de sa ki nan men m nan, se li menm sèlman mwen pran. M ap achte l pou 25 dola 99. E li menm.